Bonswa, kòman w ye la? Wi, bò zòn mwen ye la, zòn mwen la, m fè tout piwèt mwen, tout byen non, sa regle menm. M pa gen pwoblèm non. Oh yeah, brother, right, you know. Oh! Bonswa Leila, kijan w ye? Kote w konnen m? Oh, André. Oh, André. Ou konnen m kòman w fè konn non m? Wow. Ou bliye André? Chèf. So, sa vle di ou bliye m? Ou konnen m, mwen menm wi. Kote w kwaze avè m? Mwen menm wi, André, ki konn toujou ap pale ansanm avè w, gon fwa ou te mennen m lakay ou. Ou te vin lakay yon fwa, ou te gen de twa zanmi, lè nou t ap pale de lokasyon, epi nou te vin arive rete zanmi. Waw! Èske mwen ta konn sa pou ou pa sonje m vrèman? Waw! Mwen vrèman etone. Yo, sa k pase menm? M wè ou fè yon bòt menm, epi ou konnen m te yon pakèt pale anpil a moun nan. Non, m te rekonèt mwen se ex mwen li ye. Ex ou? Ya. Mwen menm, kote w konnen m? Ou konnen li? Mwen menm, on fanm tankou m w ap Ex mennaj ou? Gade m byen pou wè. Wè. M pap ba w manti. Gade m pou wè. E m nan zòn nan, tout moun ban m respè pou Yo, ou dwa la gade la papa, franchman, kote w konnen m? Ex ou? Enben, Men sa l ye la menm. Ex mennaj ou di menm. Ya. A figi plen lwil ou an, kote w konnen m w ap vin di konsa, oh ex ou, kote w konnen mwen menm m pa konnen w non men. Yo, pa vin fè m tenten konsa, ey, aprè sa k pase, wè de bon pwosè w ka vin fè m pèdi plim, plim la bon pou ou non, m ap fè, m ap fè, m ap fè. Ok. M ap di w èsi. Enben, sa n ap fè la, enben m te machin nan. Pa gen pwoblèm. Yo, enben, n ap fè diskisyon, n ap pede pale anpil, oh, m konnen w, m pa konnen w. Yo, kite machin nan, ann ale, ann ale, kite machin nan. Yo, mwen menm m p ap kite machin nan non, se machin m pa konnen, lè w wè machin nan la, wè, wè. Non, pa pale anpil, mèt moute mwen, e moun bò isit la, m gen m ka rete, mèt moute, mèt ale. Kite machin nan, wè, apre sa, gade m p ap ba w manti, n ap jere sa nou de, tande. Mèt ale, n ap jere sa, ok, dakò. Yo, man, kouman sa k ap pase konsa, man? Sa m konnen, m pa rekonèt jenòm nan non. Frekan l frekan depi yo wè fanm nan lari, depi yo te manke pale avèk fanm nan pou yo te salye l, yo toujou panse yo ka gen nenpòt fanm. M pa rekonèt jenòm nan non mwen menm. Yo, ou pa konèt jenòm nan? Nèg la konnen w, man. Nèg la gon konfyans l ap pale, man. W ap di m li pa konnen w, men kòman l fè konnen w? Waw, bon e mwen k konn tèt mwen, m konn vi m, m di w m pa konn moun nan. Misye on frekan li ye, misye. Yo man, bagay sa banm pwoblèm, gade, ok ann jere afè pa nou, apre sa mwen menm pou m jwenn avèk misye pou m pale avèk misye paske moun pa fè moun nenpòt bagay nan lari, misye ap jwenn ansanm avè m, m ap bwè yon tas kafe avèk misye. Antouka an nou pale non, paske nou gen lontan nou pa janm wè, sa w regle di m byen non. An nou pale, Bon nèg a di ex boyfriend ou li ye Kounya wap dim an nou pale an nou pale kisa m pa gen map pale avèw non man yow man m pa alèz menm non man ay jan de nèg sa wap pran man fuck man. Ou di w pa konnen misye, mwen menm 100 pousan ou konnen l pase depi lè misye ouvè pòt lan, ou sote. Ou montre m ke ou sote, ou just gade l, misye salye w, ou pa vle. Of course man, misye menm di ex mennaj manzè l ye man fuck. Wi manzè yo men m paka nan men nimero sa yo men fuck. Sa ka rive ou pat panse ke li tap rekonèt nou kèlkonk ou vin anfwonte l avè nou menm sa rive. Pou moun ou pa konnen yo fè tout diskisyon sa yo men nèg ap nèg ap fime ke wi konnen w men ex mennaj. Sa nou gen nan kò m di nou non m pa konn mesye a nou rete la nan kò m nap plede di m wi m konnen l m konnen l oh oh antouka pa fè m sa tande mwen vi m pou mwen vi prive m sa e mwen menm ki konn tèt mwen. E mwen konn ak kiyès m pale nan lari m di m di w m pa konn mesye a nou rete la nan kòm nou konnen l oh oh. lakay mwen menm, wè mwen menm, m pa di la fake man, yo, ou just fake, a di w pran m pou yon kaka men, w ap pase kaka m figi m nan kaka man, yo, konsa pase fout ou atè nan machin mwen la tande man, mete w atè man, m pa fout bezwen moun konsa man, ou sot twò fake man, fout ou atè man, fout ou atè, si w pa vle m ap vin rale w mete anba ayi man, mete, vòl ti machin nan non man, m pa nan bagay sa yo man, fout manzè atè man. Cheri, m ouvè pou ou, men w ap ouvè pou kò w. Ouvè pou ou? Antouka, nou sa vin ansanm avèk ou. Rasta, tande be. Tank rasta, rasta abitid. Wè rasta sa m ap vin ansanm avè l. Paske gen anpil ladan yo lè yo pale avè w ou reponn yo genlè panse se yon afè yo ye. Kounya men nèg la sòti pou l fè m pèdi bout pen m. Fò m rele misye m konn sa k ap pase anba a paske bagay sa yo e a k ap fèt la. Ou konn koze. Wi paske m wè w pa rele men m pa gen kontwòl kòman bagay yo ye anba a la menm. Men èske w santi kliyantèl la antre, tout bagay ap mache anfòm? Anben ok ok. E ou toujou sonje sa m te di yo, jere tout bagay. Men, gad sa, gad sa Jenny fè m menn. Jenny wè m li fè tankou l pa rekonèt mwen menn. Oze m la menn. L al bay, l al moutre Leïla kote m ap travay menn. Kounya m te pran pòz dyaspora menn. Yo tout dlo m. Ale jodi a la m lib menn, m ta pral boule yon 1000 goud kanmenm. Ey, non fini sa k pase ankò menn? Leïla rankontre avè m nan machin nan, li di l pa rekonèt mwen menn. Fanm vre menn. Shit. Sa tris menn. Kim. Èske son kòman nèg yo ap jere sa la? Èske w antann ou avèk nèg yo, tout bagay ap mache anfòm? Wi paske map antre kèk bagay la paske m tap gade yon fich m te gen anba epi m te pase pran epi m wè m pat gentan foto fich sa. Men nan semèn nan fòm ta rankontre ansanm avèk ou pou mwen pou m ka pou m ka wè yon seri bagay epi pou m ka ba w yon seri bagay tou kèk done pou nou fè. Non map ba w lè a map ba w lè a map gentan ba w lè a epi map gentan di w sa avan. Men pa gen moun ki pase kote m anyen pa gen a tout bagay anfòm la. Enben ok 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 se sa. Enben ok map travay la toujou bon ou konnen kòm bagay yo men m pa ka pa travay men ya enben anfòm map gentan ba w lè a mwen relax ya. Kyèt. M pap ka gad sa konsa non, m pap gentan kay Jenny an non. Fò m al nan rasta, fò m al lave mouda rasta paske rasta ranse avè m twòp. Ok? Yon moun panse ou ka vin fè m pèdi wout pen m. Oh, menm avoka nan mòn m pral pou rasta. M la pou kò mwen, m poko konnen si m pral bon kote. Leila, bon, m pa byen a Vava. Si m te byen a Vava, m ta prale bò Vava. M ta fè yon ti poze. M gen fò m chita la. M sonje nèg la la an menm tan. M genlè pral sòti wi. M chagren twòp, m pap ka rete anndan kay la pou kòm mwen menm. Paske mesye a sòti l al wè fanmi l, mwen m pap ka rete la pou kòm. Fò m al wè kote Leila ye. Mwen m pa ka chita la tankou yon gwo zonbi nan kay, nèg la pati pati li, mwen menm fò m chache zanmi m tou pou m al wè. Bon, li pa egare m ye pou sa. M genlè pral fè sa. M pral leve la, m fè yon ti travay. M pral bò kot Leila. Ay! M mete a la. M fè yon ti travay la. Retire sa yo avan m sòti. Paske fò m ale bò Leila. Ay! M pa kite fatra sa yo la konsa. Bagay lè moun gen nèg wi. Kounya nèg la ale sòti li kite m la pou kòm. Mwen m pa pran la pou kòm tou, m pa zonbi kay. Se nan lari a pou m chache tou. Li bèl, a wè kèk kay fanm l ale wi. Lè konsa, lè l di m sa, manti wi. Mwen m gentan konn tout gason twòp mwen menm, m konnen yo, m konnen yo twòp. Pale manti epi. E ou menm nèg sa, Oh, Leila, sa k pase? Leila, sa k pase Samou? Oh, sa k pase? Sa w genyen? Kisa w genyen? Mwen pral kareman, e nèg mwen rele m ap pale avèk nèg mwen kounye a vin di m konsa, oh, Leila, èske m pa konn kote m konnen w? Bon, Leila, mwen. Ban m di w, konn sa k pase? Se sa tou wi. Tande byen, ou konn sa k pase si se sa w ap mache fè, fè moun pèdi bout pen yo, w ap jwenn ansanm avè m. Paske mwen menm m gen tout jan m ka jije avè w. Bon, mwen m pa pè pou jije paske. M ka peye ti kele. Fini avè w oubyen m al nan avoka nan mòn. Non, sèlman lè w ap pale pa lonje dwèt ou sou mwen. Kòman sa? Pa lonje dwèt mwen. Ou pral nan avoka nan mòn. Ou pral ladan l. Oh, nou t ap di w te konnen. Bon, Ayisyen m Ayisyen w ap pale m de avoka nan mòn. Oh, e fanm ou te konnen. Kote m te fanm ou sa? Kote m te konnen w mesye? Ah monchè, Leila mwen menm wi. Bon mwen al lakay nou konn ap bwè byè nou ansanm. Mwen menm? Wi, mwen kontinye ap repete bagay sa ankò? Ya. Enben ok. Mwen m pa kyè, m pa pè pou sa, m pa pè. Ou pa bezwen. M pa bezwen pè. Kontinye fè. Ya, bon e bon e mennaj mwen, ansyen ex mwen. Ex mwen ye, ya. Kyèt, gade jan misye frekan mesye. Bon tande, tande, banm di w. E moun ap mache fè pou mwen. Tande, tande, e chak dyaspora w jwenn ou soti pou blo yo oubyen kòman? Dyaspora ye? E misye pran nan cho avè w tou wi. Dyaspora ye daprè w menm dyaspora ye? Wè, bon, vini montre w kote nou konn ap ekri. Fè sa mwen menm. Ya, m t ap montre w. Yo gade mesye konn sak pase lè m sou lè m sou wout mwen tande banm vag tande Ey madam, deplase la, ou deplase, deplase, bò isi a pa vle bri. Map fèmen, map fè bouch ou tounen, map fè. Deplase, bò isi a pa vle bri. Bò isi a pa vle bri. Ya. E mwen pat konn ak kiyès ou te jwenn nan, mwen m di w lè nou wè fanm nan lari tou gade nou pa konn ki stil de fanm nou pa konn ki fanm li ye tou, evite tande paske sa wap fè a pap bon pou ou. Non, bon. Paske djòl ou ba w manje, djòl ou ba w la pou Non, donk, mwen m pa fè mal, ou konprann tou. E dyaspora, ou konprann, depi dyaspora ou jwenn, ou anvi dlo, ou ale fè wout ou, deplase la. Pa ta ale fanm nan men. Ou vle bon soup lodè? Ala lou. Mesye gad sa manzè, gad ti manzè mesye. Manzè panse l ka bon sou mwen. Mwen k antre a eh. Hey! Kounya la bòdè, patwon an sot rele m la, patwon an sot rele m, tout bagay kòrèk. Oh kounya la m poze m la, bagay yo chanje pou mwen la. Ah! Kounya M pa nan moto konn cho ankò. M poze m lakay mwen, m fèmen bèl kay, po m vin nòmal, po m pa nan nwè ankò. Banm tele la. Kounya la sa m pral fè, m ap rele Vava. Paske depi avanyè, m pa tande l. Alo Vava, kòman w ye Vava? A mwen trè byen wi, so depi avanyè M te fin sot lakay ou an, m t ale nan randevou an. Pou m byen di w, Vava, m byen pase nan randevou an. M byen pase, so, menm jou an m te tou antre travay. Menm jou an m tou travay, sa vle di, misye te fè m travay menm jou an, e m vin pa t kontan lib, m vin kote w. Men jodi a m panse m lib, e m panse si w p ap fè anyen, m ka pase. Pou tout sa mwen fè w pase, mwen konnen mwen fè w mal. M devan lakay ou an, men m devan lakay ou an, mwen menm avè maestro Ti Chay. Se la. Gen misye vin anndan an. E fè sekirite ouvè mwen men, nou konnen pòt la, pòt la, pòt sa m e kòd pou mete modpas. A mete modpas la non. Enhen. A men ok, bay danje, m ap vini. Yo men, e m pral montre w misye papa. Misye ap jere m, misye ap jere m la, misye vini frè m. Bon misye te di m pa t di kòd la? Non, m pa sonje non, ou te tande, ou te pale a misye? Pa chans. Se vre. Li bon. M ap tcheke misye. Yeah man, misye gen nivo man. Bèl patnè man, misye, m viv avè misye nan vil la, epi jere man. Ou pa toujou la machin mwen ka pral rele w la man? Yeah, yeah. Se misye ki te ban m kòb pou m ranje machin nan la. Ah, misye yon blòdè resan li se man. Misye ka ranje. Bon bagay, m ta renmen konèt misye. Bèl nèg. Bon bagay. M lib jodi a wap byen pase. Pa swa bwè. Sa mare tonm ak mwen la. Sa di. Mwen pa jwèt atis mwen. Yo, patnè m men. Ki nèg sa? Patnè m men. Misye jwe bati nan flash. Oh bati, bati. Yo, misye t ap pale w. Yeah, pale, misye ap pale m de misye ap di m jan son vòlè lè misye vòlè, men misye chita avè m, misye vòlè. Epi nan stil m di nan son vòlè lè misye vòlè. Coronavirus nan lari. So, m pouse lakay mwen, kay sa a son kay m fèk achte, so, m la depi anba rezo. M al poze. M pa konn pou jodi. E ti fanm nan ou pa wè? Non, m pa tcheke manzè non. Yeah, men m pa wè manzè non. M pa tcheke manzè. Depi jan manzè te monte nan machin nan, m te sote sou nèg la. Te gentan pa wè tou m te di w sa. Moun sa yo se opòtinis yo ye, moun ap fè kaka yo nan lari a lè fini rive dyaspora moun pa ka. M te di w menn, m te di w isi e konsa li ye fò w veye w. Bon w gen chans ou avè m menn. Sanzave ka voye w sou. So nan bon bagay non ti amareto mwen pran la. Oh bon pa atis. Non pa gen pwoblèm non. Kòman ou kwè chalè menm? Chalè a wo. Jere nou non amareto mwen pran la. Chalè a wo. Yeah, mwen nan ki blòk wap viv menm Etazini? Etazini ou ye oubyen yon lòt? Yeah, yeah, Miami, Florida. Ah ok, ok. M grandi Wisconsin. Kounya Florida yo, Florida nan sans mwen, you know. Ok. Sa m gentan gen mwa la. On mwa isit lan la? Yeah, m gen mwa isit la la, m ap vibe. Bon bagay. Men kòman ou wè isi a menm? Ou renmen zòn nan oubyen kòman bagay la ka fèt nan renmen zòn nan? Yeah, you know, sa youn nan rezon fè m achte kay sa la paske m renmen zòn nan, ou konprann, so m ap vin fè ti vakans mwen la de tanzantan apre coronavirus la, m ap still vin fè ti vakans mwen la, m ap mennen fanmi an, you know. Yo m t ap bay misye plezi menn, menm djaz la, ou wè m te pale avè w m te di m ka jwe pou misye paske misye te di m ap jwe a djaz la kòman nou ye la men pa gen pa gen mwayen, pa gen mwayen paske yo pa vle pre. Kisa nou pral fè? Bon se pa nou pral jwe. Non, misye n ap gen misye la, whatever lè n ap fè nenpòt sa n ap fè a, n ap fè l konnen. Ya, m di misye sa, misye di l anviwònè sa jis. Li toujou tande nou, li pa renmen nou. Djaz resan, djaz bòdè. Yo, m ta renmen wè djaz la paske you know Miami anpil biznis ki ka fèt yo. But fò n atann lè bagay kowona a fin pase apre epidemi an, you know, nou n ap pale biznis, you know. Depi djaz la nou anfòm, n ap pale biznis, you know. Djaz la bon mizik. Yo men, nan men, kòman nou ta jere bagay yo la menm? Sa pou n fè, m ta dakò avè w wi. Rele moun ou te di w ap rele an, epi pou n vire, paske miche gen yon ti fanm li t ap montre m talè an, pou yon ti bagay, kote l bon mennaj li te. Bagay yo sanble wi. Zam bwa nan batay wi. Wi men, wi men, m pa bezwen fanm, yo m pa bezwen bouzen non. Bon ou konnen men. M pa envante moun non. M pa ka twouve fanm konsa menm, you know, k ap ban m ti a menm, tankou ti fanm, ti fanm lòt, ti fanm lòt. Ya, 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 ya. Manzè odasyez wi man. L ap di l pa konn nèg la menm, chè menm. Manzè di l pa konn rap la non. Yo. M panse nou ka wè jodi an. Si w p ap fè anyen, ou mèt pase kot mwen an. Ou nan zòn nan. Sèlman wè m bezwen wè w sèlman paske m anvi wè w. Si w nan zòn nan ou mèt pase, lè w prèske rive ou mèt fè m siy sou telefòn nan. Oh Vava, oubyen pa t konn Vava? Non. Kòman w ye? Anfòm. Sa fè bon lontan m pa te la m ap tann ou, ou pa t lwen? M pa t twò lwen la non. Kote w prale ou bèl konsa cheri? M pa t ap soti, bon okontrè ou rele m. M te oblije soti. M vin kote w. Men apre sa, sa w fè menm? Bon, ou konnen, nou la, nou fè. M te ale nan travay la, m fin travay la, m te pase nan tès la. Depi menm jou an m te travay, m te gentan di w sa. Sa vle di se tan m pa t genyen ki fè m pa t pase, m pa t pase wè w lakay ou. Apre sa, kòman w ye, èske w manje, ou trè byen? Wi, m manje. Okontrè, ou pa t janm pale avè m, sa k fè? Ou gen yon ti plas enkyete? Non. Sa m wè vant ou kòmanse gwo, travay la kòmanse gwo. Ou konnen depi nèg ap travay, tout bagay chanje. Men kote w prale menm ou bèl konsa? Epi m di m pa pral okenn kote, okontrè e rele w rele m, m tou vin kote w la. M pa ka kab anpil non, m ka chita. Kòm m wè w pa t ofri m pou m te chita. Ebyen n ap chita. Sa vle di menm, kòman fanmi w yo ye, ou tande nouvèl yo? Wi, byen wi. E ou menm? M te pale avè manman m, m te byen. Ok, manman w konnen w jwenn travay? Wi, m te pale avè yo, yo te gentan konnen, bon yo t ap priye sa pou mwen paske m te fè yon bon tan m te chita, pa fè anyen. Sa te vin fè m reflechi anpil, m te panse lavi a fini. Bon, Bondye fè travay li, m jwenn travay. Ok. Sa bon toujou. Bondye gran wi. Dayè tou depi yon jèn gason rete li poze l nan yon zòn, tout moun pral pran l pou vye bagay paske depi w pap travay tout moun ap pran w pou vye bagay. Wi. Bon, avèdi m gon bagay mwen gen pou m te di w, so m ap tou di w. Di m non. So, m gon yon dam Mwen byen avè l, li t ap chache yon moun ki pou travay nan yon antrepriz pou li, kòm ou te di m ou te depoze CV, sa potko mache, m pral eseye pale a dam nan, fò w ban m yon kopi CV w la pou m al pale a dam nan epi tou pou m wè, paske si nou ansanm fò si m ap djòb fò w ka djòb, paske m panse si nou toulède ap djòb lavi ap pi fasil pou nou. Mèsi. Mèsi, mèsi. Oh, mèsi. Sa vle di, m panse si Bondye fè sa reyalize, sa l ap bon pou nou anpil paske ou p ap ka rete konsa, san w p ap fè anyen, l ap ede w tou. M panse. Wi okontrè, m te gen yon ti pa avantaj depi w ap travay tou mèt di ke se mwen k ap travay paske travay w ap travay la mèt di e pou mwen w ap travay, w ap travay pou fanmi w tou a wè. Wi, men kounya si nou toulède ap travay, li pral pi bon toujou. Wi. Mwayen ap pi gwo nan men nou. Anfen, sa w fè menm? Anfòm? M la, m poze. Ou konnen yo pa tèlman vle moun soti. M sot travay, m jis ret lakay mwen. Ok. Èske w alèz nan travay lan? Èske mèt di konsa de plis? Èske kisa w fè menm nan travay lan? Bon, nan antrepriz m ye a, se mwen menm, se mwen menm ki an tèt tout moun yo nèt. M panse m alèz. Tèt chaje. Se mwen menm ki an tèt tout moun, se mwen menm ki dirije, se mwen ki regle tout bagay nèt nan antrepriz lan. Men travay se sere te sere l pou ou menm? Bon, Bondye fè travay li jan l vle. Tèt chaje. Ah. Ebyen sa n ap fè, m panse m pral kondwi w paske m te anvi wè w. M panse w prale paske ou konnen nan moman sa yo pa vle moun fè anpil tan deyò, so fò m al kondwi w. Wi, mwen tou m te anvi wè w paske w pa janm rele m. Depi lè w jwenn travay la ou pa janm rele m. Non, ou konnen. Bon, m panse vag ou te ban mwen. Non, ou konnen lè w fèk jwenn yon travay, ou pa ka kouri fokis de telefòn. Fò w abitye avan, aprè, m panse aprè pezape, ou kapab. Alò, lè misye vin peye kay la la, li rele manzè. Manzè, nou te kanpe devan, li vin kote nou aprè sa. Men nou te gen yon patnè ki te montre nou kay la, e li jere pou mèt kay la. Li montre nou kay la, lè misye vini, men sanble manzè t avè l. Lè fanm nan rive, misye te nan machin nan, li pa t wè misye. Kounye a, lè nou di misye ouvè pòt la pou bat manzè la antre chita pou l al pale ansanm ak misye. O! Nou wè manzè fè konsa, l sote. Nou pa konprann, mwen misye te devan an, lè n mande sa k pase, misye di se èks. La manzè tonbe joure, di e pa vre bagay, fè l desann. Bagay la desepsyon menn. Fanm nou fanm nou fanm nou blaze menn. Epi sou bagay la menn, yo menn. Pa konprann misye. Fanm yo just kokorat man, so m ka di la konprann, so si nou pa ban m fanm la, fò fanm desann yo non men. M pa pran nan afè kokorat. Non, mèt trankil, fanm ap tcheke pou ak bon grenn, bon bagay. Depi bon grenn n ap fè l, men kilè n ap fè l la men m sou sa a, n ap fè l, n ap fè l. Yeah, wè monchè. N ap fè l, n ap fè l, n ap fè l. Respè. Men, sa w ap fè, w ap ret lakay ou? Non, m ap fè l avè nou. Pati. M ap met deyò. Yeah. Men sa l ye. N ap fè l on fwa. On fwa. Pa yon jeu mo. Yo, Maestro T-Charles, Big Partner, Whitney. Bon bagay. Antouka men, e kounye a, ba yo konn yo ye. Non, men w ap ba mesye konn. Okipe w monchè, m ap jere tout bagay. N ap swete sa. Men Harold, sa n ap fè menm? Paske mwen menm m pral jere tout bagay, epi mwen pa konprann. M pral jere tout bagay. Mèt trankil wi, tout bagay ap byen pase wi. Anfòm? Granmoun. Non, mèt trankil, pa enkyete. Alò Neria, sa k ap fèt la? A m gon bwa cho la pou ou wi. M gon bwa cho la pou ou. Gon dyaspora la, m konnen w bon nan dyaspora, m gon bwa cho la pou ou. A ok, ou lakay ou w ap fè manje? Enben ok, m ap rive sou ou. M ap rive sou ou talè.